Hello. Hello. Bonswa, kòman nou ye bèl? Anfòm cheri, nou anfòm. Bon, rezon k fè nou ateri la, nou aprann ke gen pozisyon ki ouvri nan studio a la. Wi, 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 nou kapab chita. Ok, mèsi. Pou m byen di nou gen plas ki evalye, men m pa konn ki sa nou te bezwen espesyalman. So, nou kapab rele bòs la pou nou, n a di l kisa ke nou bezwen pou nou kapab pale avè l plis. Enben ok, fè nou wè bòs la. Fè nou wè bòs la, silvouplè. Pa gen pwoblèm. By the way, ou bèl anpil, wi. Oh, mèsi anpil. Wow, mwen renmen top ou la. Ok, pa gen pwoblèm. Li di, ou wè manzè vrèman bèl. Ou sou men w. Oh, kounye a la fanm bòs la li la. Ou pa janm konnen pitit. Bon pitit pou moun ap vin travay pou tete l deyò. Tout tete l deyò, tout kò l deyò. Li dwa bay, oh. Ou gentan wè. Bòs la peze l anndan ofis lan la. Bout kò l ki mete l chita sou biwo l la la madanm. Pitit pa pale fò, pa pale fò. Nou pa ka pale fò paske l al dèyè bòs la. Oh. Djouna! Ou kwè m te pran telefòn Djouna pou Non, madanm mwen. Oh, e pa m vin di w ki bonè konsa Nan ki bon Djouna mezanmi bonè konsa pa madanm mwen. Se de medam ki vin kote w la. Men jan m wè yo la, yo gentan sou. Enben ok, m ap vin di yo ban m 5 minit. Enben ok, pa gen pwoblèm. Djouna! Pa mwen menm. Eskize wi, nou mèt ban m yon segonn, bòs la ap vini kounye a. Ok? Pa gen pwoblèm ma chérie. Pa gen pwoblèm. Mèsi anpil wi. Ou vrèman janti. Mèsi bokou. Ou konprann mwen? Ou nèg li ye. Kot sa w pa konprann nan? Anben, ou konprann li ye. Pitit, ala 5 minit long papa. Oh, se 5 minit sa long. E pa anyen non. Manzè fistre. L ap bay nèg la pwoblèm anndan. Hello, hello, hello. Kòman nou ye medam? Bonswa. Anfòm? Anfòm. Non pa m se Joe. Non pa m se Manon. M kontan wè nou. Mwen se Martine. Yeah, Djouna di m nou t ap chache yon travay. Wè. Yeah, but ou konnen pou moman sa la nou tèlman slow e nou poko ap pran moun non, but maybe lòt semèn nou ka tcheke. Men non, mwen aprann ke nou t ap pran moun, sa k pase? Yeah, nou t ap pran moun, but ou konnen nou gen tan gen kantite moun nou bezwen. But lòt semèn. E nou pa gen chans. E nou pa gen chans. Non, pa di sa, pa di sa non. Lòt semèn m ap make sure ke nou jwenn travay. Si nou, antouka. Pou tout tan sa nou fè nou chita la. Non, m pwomèt nou. Tout tan sa m fè m chita la, mwen menm m te gentan santi m gentan travay deja. Eh wi, non, pa oze pè. Lòt semèn oubyen lòt, yeah, lòt mwa, garanti, yeah. Oh, lòt mwa garanti. Lòt mwa? Wi. Pandan w konnen nou gen bil pou nou peye, w di nou lòt mwa? N ap gentan jere sa, n ap gentan jere sa. Antouka, n ap kite w reflechi. Panse a konsyans ou. Je vous en prie, monsieur. M kontan rekonèt nou. Nou menm. Medam, fò tounen, fò tounen. Fò tounen. Ou chanje mind? Yeah, m chanje ide. M chanje ide. Yeah, yon lòt refleksyon. E nou mèt chita. Mèsi. Mèsi. Pou m byen di nou, sa m sot wè la, nou deja aye. Sa w di la? Yeah, m ap pito revoke 2 moun pou m mete nou. Nou deja aye. So, m pral pran aplikasyon pou nou, nou aye. Oh la. Ok, mèsi. Yeah, wè, m ap vini, ban m yon ti tan. N ap tann ou cheri. Oh, wow. Non, Bondye gran. Nou pran djòb la cheri. E sa k rele gran prela. Remèt mwen sa si w kapab. Remèt nou sa si w kapab cheri. M wè tifi a vini la, ti dèyè l tou kwense. Non, tifi a pa ta ka pa fistre cheri. Tifi a gade l wè 2 kamyon mak sa yo. Gade, se konsa m ap pran presyon bòs la. Mwen menm li gen pou l nonm mwen anndan. Gade, se bon, gade, cheri, fè pa w mwen menm m ap fè pa m paske fò nou toulède pase. Non. Bon nou deja, nou deja mèt e Bon n ap pran nan chòp la cheri paske n ap pran kè misye. Li pa konn kiyès ki la, li pa panse se 2 mafya. Nou pral fè Se chache n ap chache cheri. Nou pa bezwen konn. N ap ponpe sou misye cheri. Ou wè misye te gentan di o la rele nou la fè nou konnen. Ok, medam. E bon mwen, menm non nou m pap mande nou, nou deja asistan manadjè anndan. Waw. Asistan manadjè Beni swa Letènèl. Bondye konn anfòm. Bondye gran. E welcome to the team guys. Yes. Yeah. Thank you. Mèsi. Mèsi anpil guys. M ap tann nou, m pa konnen kilè nou vle kòmanse. Non, demen si Dye vle n ap kòmanse. Ebyen pa gen pwoblèm. M kontan wè nou wi. Cheri, pase avè nou pou djòb la. Pase agreyab jounen. Pa gen pwoblèm manman. Mèsi cheri. M ap tann ou. Wi, ou wè pouvwa devan. Sa rele pouvwa kò cheri. Epi remèt nou sa. Bòs la konn sa k rive, w ap anba bara nou cheri.